Kèt mesye. Kòmsi m pase jounen an san manje jodi a ankò vre mesye. M pa gon goud ki rete m. Depi m fin pèdi travay mwen la a, m ap depanse san rete. M pa ka antre anyen e m poko ka jwenn travay. Oke, kòm m wè gon fi ki fenk vin rete anwo a la, ban m al tcheke l non. Menm yon ti moso manje si l ta ban m, m ta trè rekonesan. Ban m ale non, oke, ban m al tcheke l. Bebe. Chérie. Kòman w pase semèn travay ou? Ah chérie, m tèlman fatige nan travay sa m pa konnen menm. Sitou asistan li menm li pa vini se li ki fè prèske tout travay, yon pakèt bagay m gen m jere. Menm kò m pa ka kenbe la. Chérie ou pa t bezwen di sa, ou konnen travay mande sakrifis, ou deja konnen. Wi, wi, men nan moman la chérie m krake, m krake. Se vre ke m fè 3 zan nan travay sa. M pa ka pa travay men krake. Sa Rose gen konsa ak fèl move konsa? Ah pa okipe m konn konn sal genyen depi lòtrejou lap di m achte yon iPhone 11 pou li m kwè men m dil konsa map achte lòt semèn men a kondisyon fòk li ban nou mwayèn 8 la. Bebe. Chérie. Pa bliye nou pral nan pisin nan jodi a. Ki pisin sa ankò chérie? A pa moun la pè non ak bay pisin nan. M rayi lè w ap fè m sa wi. Oh chérie. Chérie, tankou m tande gon moun k ap sonnen deyò a. Rose te gon moun k ap vin kote w? Mwen menm non manmi. E ou menm chérie? Non, ki moun nan lè sa? Moun sa byen pran nan menm jodi a la. Gade wè chérie. M ap tann ou bèl. Bonswa mesye, nan kisa m ka ede w? Bonswa madam. Se yon ti pwoblèm mwen genyen la wi, wa ekskize m si m deranje w. M jis pase la, jis, e se paske m pèdi travay mwen depi lotrejou e m ap mal pase. M jis pase kote w, menm yon ti moso manje si w te ban m, m panse ke m t ap santi m soulaje, menm Bondye ta remèt ou sa pou mwen silvouplè. Kòmsi mesye, pou kay ki gen nan zòn nan la, e sonèt pa m nou chwazi vin kraze menm? Madam, se jis se la lespri m voye m. Tanpri, ban m ti èd la non, silvouplè. Eyy! Kòman e la espri voye w la? Paske se la Bondye di m pou m pase, pou m vin dèyè ti bany, ti lavi a, madam. Silvouplè, ede m non. Deja, ou gate san m konplètman. Jodi a se jou spesyal mwen pou m pran plezi m ak mari m, pitit mwen. Madam, silteplè, tanpri, ede m non. Bondye ap remèt ou sa pou mwen. Mesye fè kòmsi w ap fè do fè la al lakay ou. Oubyen m pa konnen kote w sòti a. Papi, kòman w te wè manje manmi te fè jodi a? Bon, mwen li pa t mal non, pitan. Byen ke m te pi renmen sa dimanch lan, dimanch pase. Fòk nou bay manmi pran wi, paske manje l yo toujou bon. Sa w gen w anlè konsa, Angela? Se pa yon soumoun ki vin deranj ki fè m ap trayi konsa. Sa k pase? Sa w vle? M tande l ap vin rakonte m vi prive li, pèdi travay li, o si m pa gen manje la pou m ba li. Oh. Epi se konsa ou reyaji cheri? Bondye mete yon moun sou wout ou pou ede. Kòman w te vle m? Epi se konsa ou pa sa pa anpeche. Men cheri la pa gen yon kote ki make ede pèp m pa e poukisa e la egzakteman l chwazi pou l frape la? Tout manje sa nou gen la ou panse ke nap ka fè manje tout? Ou twouve yo twòp? Nòmalman twòp men ka toujou ba mwen si yon moun nan nesesite. Ou ki gen frizè nan kay la? Men manmi papi gen rezon wi paske frijidè a plen manje ladanl fòk nou bay moun pou Bondye ka ba nou plis. Wi egzakteman cheri. Banm diw, depi ki lè ou nan kay sa ou leve yon jou epi pa gen pwoblèm. Cheri, m deja soufri yon pil move san anba la m pa vle ogmante l ankò. Cheri cheri cheri, m pa sou fè diskisyon san manman. Men lè Bondye mete yon moun sou wout ou pou ede l, depi ou ka ede l se ede l. Paske nou pa gen pwoblèm manje isi a. Epi jan m di w la tou, depi w leve toujou gen pwovizyon nan kay la, m pa wè pou ki rezon ou pa ka ede l. Imajine nou, jodi a se yon jou espesyal, nou pa menm gen tan lasemèn, n ap n ap pale, n ap bay blag, n ap tout sa epi pou Lè w bay moun manmi Bondye beni w li ba w plis. Epi tann m fon ti tann, m konprann sa w di a. Ban m esplike w sa k te pase m cheri. M sonje lè m te fenk gradye, e m te depoze CV yon kote. Apre 3 jou konpayi an te rele m. Yo di m ke direktè a vrèman apresye ekselans mwen pa rapò a rezime m nan. E yo te fè m konnen fò ke m ta prezante m demen CV nan travay la a 9 è. Men, alepòk m pa t gen yon goud. M pa t gen ni rele, ni reponn. Toudenkou, mwen tande pòt lakay mwen frape. Lè m leve, mwen wè yon zanmi ke m te gen anpil tan ke m pa t janm wè. Ekspresyon vizaj mwen te fè misye santi ke m gen anpil pwoblèm. Li te menm mande m kisa ke m te genyen e m te eksplike l. San ezite, misye foure men nan pòch li, li ban m kòb pou m peye machin pandan yon mwa pou m al nan travay. Ebyen, si jounen jodi a, nou kapab alèz konsa, pitit nou kapab alèz konsa, e si fanmi nou kapab vin kote nou lè yo gen bezwen, ebyen, se paske misye te sou wout mwen, se paske Bondye te voye l sou wout nou, e se paske Bondye te vle delivre m li te pase pa misye. Donk, pa janm inyore yon moun ki nan bezwen, ki vin kote w, depi w ka ede l, se ede l cheri. Waw. Ou konn tout sa ou eksplike m yo la vrèman touche m. Talè cheri m konn sa m pral fè. Sa ye mari m? Anfòm. Trankil wi mesye. Pitit mwen. Salut ti piti. Bonsoir. Ça va? Wi, chita. Merci matant. Cheri, tou al ba l manje a non. Pa ankò manje. Dakò cheri. M ap vini wi mesye. Mèsi anpil wi madam. Se konnen w pa konnen kisa w fè pou mwen la a jodi a. Bondye ap remèt ou sa kanmenm. Pa enkyete w, ou te ka fè sa pou mwen, ou te ka fè sa pou pitit mwen, mari m. Pa enkyete w. Mèsi madam. 10 000 fwa, m pa gen mo pou m eksplike w sa w fè pou mwen la a. Sa rete grave nan kè m e m pap janm bliye l. Mèsi e 10 000 fwa mèsi. Mwen aprann ke w te pèdi travay ou. Se vre? Wi mesye, mwen pèdi travay mwen. E sa k te pase menm? Kite m eksplike w. Sa te pase yon jou maten pandan m te apèn soti, m pral pran machin pou m al travay. Pandan m kanpe bò lari a, zye m al tonbe sou yon dam k ap tòde. Men, m pa t konn sa l te genyen. E jan l te ye a, menm kanpe li pa t ka kanpe. Lè m kouri pwoche l pou m wè sa l genyen, li di m se vant li k ap fè l mal konsa. Menm mache li pa ka mache. San ezite, mwen soutni l pou m mennen l kote l ta prale a. Pandan tan sa a, mwen bliye se travay mwen ta pral travay. Se lè m fin mete l lakay li, mwen gade lè mwen wè l gentan dizè. E lè travay mwen se uitè. La menm mwen pete kouri. Lè m rive, depi nan pòt dantre a, direktè a gentan kite yon lèt pou yo revoke m. Wi, men mwen. Humm, jis pou yon ti reta. M ap raple m patwon te mete yon ap de ekipman nan konpayi an. E nan ki domèn ou ye? Mwen menm m travay nan enfòmatik biwotik. Oh ok, tann ban m yon ti moman, ban m rele patwon an. Alo wi bonswa. Alo patwon se Stanley eskize m wi si m deranje w. Non non Stanley pa enkyete w m deja konnen depi se ou k rele m se pou yon bagay serye. Dakò mèsi. E m ap raple m te gen yon avi de rekritman nan konpayi a. Wi egzakteman, okontrè mwen an ijans la wi pou yon nouvo anplwaye. Ah ok ok ok. Alò nan ki domèn egzakteman w ap anboche m? Mwen bezwen yon moun pou lojistik, mwen bezwen yon moun pou enfòmatik biwotik. Ah ok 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 ok. Se m gen yon moun wi m gen yon moun ki alò li menm li etidye syans enfòmatik. Alò m pa konnen èske ap gen posibilite, m pa konnen si w ap kite pote CV oubyen si w ap ka anboche l. Donk si w fè sa pou mwen sa fè m plezi anpil patwon. Ah monchè Stanley ou mechan, pou jan nou alèz, epa ou ta fè m sa. Non on est fò fò. Ok ok ok. Kon w konnen mennen moun lan ban m pandan w ap vini demen si Dye ve. Monchè, monchè mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Ou konnen m pa ka pa mande w, paske m konnen gen anpil moun kòmsi k ap chèche travay nan moman la. Monchè mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Anpil. Pa gen pwoblèm. Dakò, dakò. M ap vini demen si Dye ve ansanm avè w. Dakò, mèsi. Ok. Bye. M ale wi. De moun sa yo n ap gade la a se de frè ak sè ki pa genyen mwayen pou yo viv, men ki posede de talan eksepsyonèl. Demwazèl sa a se yon atis pent epi yo tou de konn fè karate. Men, yo plis konsantre vi yo nan wè si y a vann tablo ke y ap desine chak jou yo. Paske rèv demwazèl lan se te devni yon gran atis selèb nan domèn pent lan. Malgre sa, yo eseye tout mwayen pou yo wè si yo te ka vann tablo yo. Pa janm gen moun ki sou sa vrèman. Tou dezespere, jenòm nan vin panse a eseye fè yon mouvman karate. Men, sè a vin mande l pou l sispann paske li pa t menm manke imajine ke metòd sa a te kapab yon koulwa pou pèmèt yo retwouve chemen reyisit yo. Pakont, misye pa okipe l. Li kontinye ap fè de mouvman ekstraòdinè. Pandan sa, moun k ap pase kòmanse ralanti pou aplodi l. Waw! Bagay la kòmanse enteresan. Li kòmanse atire atansyon moun ki t ap achte lòt bagay tou. Lè l wè sa, li kontinye. Li vin santi yon devouman ak tout yon jwa. Sa ba l fòs pou l kontinye fè sa ke l ap fè a. Paske l santi sa l ap fè a vin atire atansyon moun yo e se yon bagay ki parèt itil. Sè a menm etone de sa k ap pase a, paske li pa t panse a yon jan de bagay konsa. Pandan ke yo poko vann yon grenn tablo, karate a gentan pèmèt yo rantre yon ti monnen. Aprè, li vin pran men sè a kounye a, paske bagay yo kòmanse enteresan, vrèman enteresan pou yo. Sè a vin ap fè mouvman tou. Moun ap aplodi, bèl bagay ap fèt. Se kòmsi bagay lan vin tèlman pran, kòmsi pran tout yo menm, yo menm sanble bliye ke se tablo yo te vin vann. Pandan tan sa a, te gen yon mesye ki gen yon gran antrepriz ar ki t ap pase nan zòn nan. Li apwoche pou l wè sa k ap pase an pa kiryozite. Epi li wè ke gen bèl bagay k ap fèt, li souri, men li pa rekonèt moun yo. Pandan l al depoze lajan tou epi zye l vin tonbe sou tablo yo. Waw! Li etone, sa vrèman enpresyonan, li vin ap kesyone yo. Epi se la a, nan peryòd sa a, rèv yo pral vin kòmanse devni reyalite. Reyisit nan lavi pa yon bagay ki janm fasil. Nenpòt sa w ap antreprann, nenpòt kote ou vle rive nan lavi, li mande anpil sakrifis. Pa janm inyore yon talan ke ou genyen jis paske ou imajine li pap itil ou anyen. Pa janm pè eksplwate epi ekspoze konesans kache w yo pandan w ap travay pou reyalize gwo pwojè w yo. Okontrè, pafwa se yo menm ki rann chemen an pi fasil e pi kout pou ou. Kèt mesye! Sa misye gen lap frape tèt li kwè yon moun ki fenk fou konsa menm. Monchè, si w te konn sa k sot pase la papa, ou t ap di m fenk fou vre. Hum. Sa k pase? Monchè, pandan m chita la a, m ap admire les passants. Epi gon nèg k ap pase. Misye sè yon bouki, genlè misye sot lwen. Epi misye pandan l ap pase, epi l rale mouchwa l siye vizaj li. Epi misye gon mil peso k tonbe papa. Sa w konn fè? Oh. Devine. M pa konn devine bòs. Si w ap di m, di m. Ou konnen sanzezite papa. M rele misye, m di l men l gen 1000 peso k tonbe. Ooh ok talè. Media. Banm baz la. Non, kòm wè w t ap frape tèt ou avèk men w, men w te twò fèb, men kraze l avèk sa, kraze l men. Banm baz la m di w. Men pou kraze tèt ou, paske sèvo w devye menn, ou pa ka fin fè yon bòn aksyon konsa menn, aprè pou regrèt. Mwen m pap fè tapaj. Lè moun ap bay seyans ansanm avè w e lè sa w ap fè blag ou menm. Jeff, wè nan lavi menn, pa gen du byen ou fè ou pa rekonpanse l to ou ta menn. Monchè m yo di w, gade Chantal wap pale konsa, e koze pa w biznis ki gade w frè. Pandan ke nan zye w, ou wè ke se yonn nan pi gwo erè w te ka fè paske w fè mesye a wè li kòb la k tonbe. Nan zye Bondye se yonn nan pi bèl bagay ke ou te ka fè menn. Bon ok, ban m di w. Sa k di w ke 1000 pèso sa, se pa yon moun misye gen kouche sou kabann lopital, se sèl 1000 pèso sa l te genyen pou l al achte yon medikaman pou l pote pou moun nan. Sa k di w tou, se pa yon moun misye dwe kòb la e ke moun nan pa gen mwayen, pa gen anyen li ka fè, Se misye l te dwe l rele sèlman 1000 pèso sa l gen espwa l mouche ap prese pote l ale lopital la pou l sove lavi moun nan men. Pinga w eseye koute pwoblèm lavi, pinga w eseye koute difikilte menn pou al fè yon bagay pou al peye l demen pi chè menn. Tande menn, pase lavi p ap di w menn gen bagay ou fè jodi a demen si Dye vle ou pral resevwa yon bagay ki pi gwo pase li papa. De tout fason menn m swete w pa regrèt pou jan de bagay konsa. Depi se du byen w fè w pa pèdi sa papa. Oh, mesye, sa ka fèt, yon bèl koze la. Eskize si m deranje nou wi. Baz, m kwè se ou menm ki te fè m jwenn kòb la talè a wi. Deranje mwen, brother. Monchè, m pa wè kijan m te ka eksplike w sa w sot fè pou mwen la menm la. E menm si m ta di w mèsi menm, anpil mèsi p ap sifi pou sa w sot fè pou mwen la. Ou wè 1000 peso sa w sot fè m jwenn la? Sèl 1000 peso sa m te gen menm. E se nan men yon moun ke m prete kòb sa, pou m te kapab peye yon sòl. E jodi a, m te pwomèt moun yo m t ap vin avèk kòb sa. E m de twa men nan sòl sa baz. Si m pa t ba l kòb sa jodi a, m pa t ap ka touche, paske se jodi a m te sipoze touche. E m di moun yo m ap vin avèk kòb la. Monchè, mèsi anpil baz. Mèsi anpil baz. Kòm m sot touche talè a, monchè, kenbe 5000 peso sa. Li pa anpil se vre, men kenbe 5000 peso sa. Li pa anpil se vre, men monchè, sa w fè pou mwen an, m t ap engra, m t ap engra, men si mwen m pa t fè yon jès ansanm avè w. M konnen ke li pa anpil, men baz, mèsi anpil. E baz Nike, se Bondye fè m jwenn ou la, Nike, paske se kouri m ap kouri, m di m pa vle w gentan deplase pou m ba w men. Bon, e kòm m pral regle yon bagay epi anwo a la, epi lè a deja rive sou mwen, m p ap ka pran tout tan. Ebyen, n ap wè mesye. Atis, respè. Yes, yes, bro. Ou wè sa m t ap di w talè a? Zanmi, pa gen pi bèl bagay ke onètete tande papa. Epi, fè Bondye konfyans menm. Chèf, m pa pèdi tan tande papa. M lage pye m tande. Ey fou, ki chita la papa? Oh. Ki pa misye vle kale m pou kòb mwen mesye? Enben ou pap mouye menm papa. E poukisa m tap plenyen nan kò w la talè la? 1000 peso m ap ba w tande papa. Kòman 1000 peso a? Ebyen, jan nou tande l la, onètete se yonn nan pi bèl karaktè yon moun ta ka genyen lakay li. A chak fwa ou komèt yon aksyon ki onèt, se yon pil trezò ou sere yon kote pou demen san ou pa rann ou kont. Non ane sa piti. Ekip ou chanpyon. Oh, e kòman te ye? Bon ekip solid m genyen. Ou gen kè w di yon ekip solid ou te gen? On ekip bout fè m genyen, ekip solid. Malgre abit ap poto w mennen viri w ap fè djòlè konsa. Bon, m di w ekip solid m genyen. E ou pa fè abit poto tou. Yeah, yeah. Ekip serye sèlman abit poto. Èske pa t gen penalite yè? Lè nan boul la frape nan men misye konsa. Sa e biznis paw frèm, al nan va frèm. Li pat gen penalite? Al nan va frèm, sa e biznis paw. Pokipe w gen pwoblèm tou lè abit ap pote. Eben wi, eben se sa m konnen son ekip solid m genyen nan moman an. Ekip bout fè. Ou sanwont wi. Anpil. Ou sanwont. Ekip la m sanwont. Monchè mwen nan baw 3 penalite ki pa penal. 3 penalite yè yè. Ti mesye ak gen la, ak gen la. Oh, ak gen la. Ou konn sa k fèt. Gen la ti soumoun. Yo, m di w pa trete m de ti soumoun menn. M pa renmen lè w ap fè m sa. Pa fè m bagay Poze sou monchè, poze sou. Misye frekan, jan w bo, ok, jan w oran, jan w oran. Men m toujou fre, Jeff, ou konn. Ti chen lò, tonnè. Tonnè konsa m ye, m toujou fre. Sa e lò ye? Kòman i fè pa lò a? Non, non, pa fè djòl, pa fè djòl. Tapaj, m pa fè. Bon, ok, e ki moun ou gen k mouri an dèy? Ki moun ou gen k mouri an dèy? Atis zòn nan m ye, pa fè sa. Men mouche men mwen di rara lè kou an gade moun. Ok, mesye, mesye, sa ke la? Ann pale bagay serye, ann pale bagay serye. Ann pale bagay serye, mesye, sa ke la? Kòman se kon sou moun nan? E depi nou kanpe nan kwen lari ap pran plak a machin konsa, pou nèg mèt vin ba nou. Bon, sa vin fè la? Sa w vin fè la? M ap pase m wè nou la. Ou toujou pou kòz ou diferan, ou toujou ap pran pòz makak fè grimas. Diferan, bon, nou konnen son bagay serye m ye atè a deja. Sa k regle, mesye, sa k regle? Bon nèg la, nou poze. Eh, tande, tande, ann kite koze pa pawòl. Yon ti fanm ki fèk vin ret nan edifis kote w la, papa. Se pa yon ti sexy, li toujou ap mete yon pakèt vye bagay nan tèt. Yon ti grimas wi. Yon ti grimas. Bon men se pa de bon fanm bay sou nou monte vit sou nou. Bon, sa konn de fanm menm. Mwen djè djòl wap pale. Gen de nèg kap pale de fanm djè djòl. Lòt jou papa manzè, fòk mwen bòtche papa. M di yon grimas manzè, yo m pa ka wè ti fanm sa non. Tann, pa di m ou te konn nan menm bagay la tou. Ah, m di yon grimas monchè, bon fanm sa pa respekte kenn moun monchè. Non, fò nou ba manzè yon leson nan zòn nan. Exactement monchè. Ay manzè pa ka vin nan zòn nan pou l ap ouvè kò l la. Ou pa ka vin nan zòn, detire san nan zòn ap pale ak. Ki leson w vle bay? Kòman ki leson? Bon sa w konn de fanm? Menm bonjou ou pap di yon fanm. Ki leson w vle bay? Di m. Yo n ap fout kale manzè piti. N ap fout l yon kal. Prensip. Mesye. Tande m, si nou vle tande m, tande m. Sa n ap. Non mesye serye m ap pale avè nou. Nou ka konprann ti dam nan maledve vre mesye. Men l pa lojik non pou n ap prepare yon vye zak, yon vye plan sal konsa sou ti pit la non. Yo, ou toujou ap pran pòz moral, Se pa la kesyon de sa. Jeff te son nèg ki oran, li toujou pran pòz sou moun, Gen sou moun pase w. Sa w gen, sa w gen menm. Monchè baz, se la manzè toujou ap pase papa, n ap veye manzè la nou. E tou nòmal pou yo rache bòf li Prensip, yo, manzè pa ka vin nan zòn nan epi l ap monte vit sou nèg, baz. Menm sale manzè p ap sale yon fanm non. Mesye antouka mwen, m pa nan lojik sa. Monchè la manzè toujou pase, n ap veye manzè la nou fout manzè yon ka. Ou mèt ale baz. Bon ok, bon ok, bon ok. E mwen, poukisa li pa janm fè m wont mwen menm? Poukisa li pa janm fè m wont mwen? Bon menm sale ou p ap sale fanm. Ah. Mesye, sale m p ap sale fanm. Mwen m di nou bagay, jan nou konprann bagay yo li pa konsa mesye. Lè yon moun pa sou nou, sa pa vle di kòmsi nou oblije ap fè vye plan pou li mesye. Ah. Mesye bagay mawozo n ap jere. Antouka mesye, mwen m pa nan lojik, vye lojik sa n ap fè yo la, mwen m pa kanpe nan yo. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Men mèsi paske ou pa t avèti m ke ou te gen lanmò, m ta ede w pote dèy la. Pa gen pwoblèm. Ou nèg rara a, pa gen pwoblèm. Bann mawozo ke nou ye. Se pa ti dam nèg yo ap fè plan pou li a sa? Gade koyensidans. E jan m wè nèg sa ap fè plan sa la a, nèg yo p ap epanye l ditou. M ta eseye abòde li. Ok, ban m al kote. Bonjou ti cheri. Silvouplè ou ka ban m 2 minit pou n fè yon ti pale? Hey! Gade yon desepsyon mesye. Apa l te brigan vre. Men, jan m wè nèg sa yo kanpe la, m pa gen kè pou m ta kite nèg yo fè ti vit la mechanste sa. E fon dòmi la tou wi nèg. Oh! E pa moun mwen sa gad tenten. Li menm, li menm, li menm, li menm, li menm. Baz n ap tou fè yon fwa, n ap tou aji. Yon fwa. Oh! Sa ye. Tou aji baz. Ann pwopoze. Fè kòmsi m ta wè manzèl. Oh, kòmsi m ap tou aji piti. Tou aji. Respekte mwen. Respekte moun. M gen malè m vire la m fout eklate nou ak katouch la. Bann vagabon. Ey ou menm demwazèl pase pa dèyè m nan la fè vit. Kanpe dèyè m nan la. E kouri, si n gen malè n vire tèt nou gade n ap fann nou ak katouch m kase 2 pat nou. Bann bouda kaka ke nou ye. Vagabon ke nou ye. E ou menm ti cheri. Wi silvouplè pa fè m anyen. M pap fè w anyen, vini, vini. W a pa m, w a pa m. Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, m pa fè w anyen. Gade kiyès sa. Ou wè ki moun sa? Se moun m te rankontre nan, ou te rankontre nan lari an la a talè a. Lè m te rele w te fè m malonèt la. Ou wè si m te gen mechanste, m t ap jis kite w ale pou nèg yo te pran w, pou yo te bat ou. Men kè m pa t pèmèt mwen. Kite m ba w yon ti konsèy ti cheri. Ou wè lè w nan lari, sitou w se jèn fi, lè yon moun rele w, ou pa konn pou kisa l rele w. Ou sipoze trè janti. Byen petèt, moun nan ka rele w, ka se pye w ta pral depoze sou yon klou. Li te jis rele w pou l te avèti w, pou l te epanye, pou l te epanye de klou a pou w pa t pike. Konsa tou se lavi moun nan ki te ka peri, ki te ta pral mouri, ki te jis rele w pou te sove lavi l. Men akoz de desepsyon w fè l la, li pèdi lavi l. Donk, m ka konprann se tanperaman w. Lè yon moun rele w nan lari, si w prese, fò w gen kran ak kouraj pou w di moun nan m prese, m pa ka kanpe. Se bonjou tou w ka di moun nan, ou ekskize w, ou fè l. Ou pa gen dwa pou w ap fè moun desepsyon nan lari konsa paske w pa janm konn sa k ap rive w nan lari. M swete w aprann. M santi m vrèman dezole pou sa k sot pase talè. M pa t janm panse si jan m t ap reyaji a, sa t ap rive m jodi a. M espere ke w ap padone m. Non, non, pa enkyete w. Sèlman pa pran sa pou yon abitid. Sonje ke w se yon jèn fi, lè w nan lari, gen fason pou w konpòte nan sans sa. Se sa sèlman m t ap di w. Dakò? Mèsi. Ale non. Antouka, plis pridans. Kou a di, reponn mwen anba kè, si moral mwen pa t wo jodi a m te ka anba tè. Ki jan yon moun ka konsidere fanm nan sosyete a? Fanm! Fanm se pol pozitif nan yon batri. Yon eleman ki bay sans a lavi. E se sa k fè anpil aktivite oblije gen fi. Menm lè yo pa prezan, menm nan blag nou pa ka sispann pale de yo. Fanm se lavi sou latè. E se fanm ki koz latè repwodui. Se sa k fè sosyete a oblije konsidere fanm kòm yon èt ki frajil, sansib e ki bezwen anpil, anpil pwoteksyon. Fanm tèlman enpòtan nan listwa, se sa k fè yo di w lè Bondye te fin kreye gason, li wè l t ap parèt san sans. Li te oblije pran yon zo kòt nan yon gason, li te kreye fanm. Byenke chak fanm gen yon definisyon global, men mwen menm an swa si m t ap bay yon definisyon, m t ap di ke tout fanm se yon richès inik sou latè. E ki aspè negatif tou yon fanm gen lakay li? Majorite fanm toujou reflechi aprè desizyon. Ou p ap janm ka fin konprann fanm si w pa gen pasyans, tolerans ak anpil anpil konpreyansyon. M p ap ba w anpil sou sa, paske ou ka fè tout jounen an la e zòrèy w ka menm rive donnen nan koute m. E ki avantaj tou yo genyen? Ki avantaj? Yon fwaye pa fouti mache byen san yon fanm. Majorite ide yon fanm bay toujou byen baze e yo gen fon. Ou pa ka di ou gen yon biznis k ap byen mache epi ou pa gen yon grenn fanm ladan l. Lè yon fanm deside pou l fè yon bagay, loray te mèt gwonde, latè te mèt tranble, li pa fouti pa fè l e l ap fè l byen. An gwo, fanm se yon mal nesesè. Si m byen konprann, fanm se maladi nou e se gerizon nou alafwa. M ap tou mete 9 sou 10 pou ou lè m rive lakay la, brother pa m. Mesye, Yes, boss. Bon bagay mwen anvi di nou la. Fò nou kòmanse panse bagay yon lòt jan. Afè vin chita nan baz tout jounen ap mare tenten an mesye. Fò nou kòmanse panse bagay yo. Repanse bagay yo, jis nou kòmanse pa fil yo wi men. Nou kòmanse pa fil bagay sa la. A baz. Sensèman menm, ou di yon gwo koze la vre. Se ti jèn nou ye mesye, nou gen anpil avni. Yon gwo koze la a baz. Monchè, depi lòtrejou m ap panse a bagay sa. M te anvi pale bagay sa avè nou. Men m kòmanse santi m nye avèk vin chita la vrèman mesye. Alò, daprè mwen, menm jan nou chwazi plas sa la, nou vin ranse la, vin bay blag, vin ranse. Nou te ka menm chwazi plas sa pou nou prepare avni nou, mesye, pou nou pale bagay ki pli serye, ki ka itil nou demen, mesye. Ya, m dakò, m dakò. An palan de sa, mesye, kote nèg yo bay pou Jeff la? Nèg sa depi l pa la, la frèt kon monchè. Nèg wa se la wi, tout nèg deja wè depi l pa la. Sa misye gen dwa pa twò lwen pou li rive la paske se yon nèg depi lè sa l toujou ret tcheke nou la men antouka n ap gade pou n wè men. Men mwen m sezi m wè misye poko parèt. Ki la menm? Monchè, nou nèg poze, apèn nou te nan nou la wi frè. Bagay serye wi, sa k ap fèt menm? Yeah. Monchè nou kòmanse repanse bagay yo wi menn. Nou wè bagay yo nan lòt ang. Afè vin chita la chak jou ap pale tenten an. Li pa serye ditou. Isi a menn, menm jan nou itilize l pou n pale bagay tenten sèlman an, nou ka itilize l tou pou n pale bagay serye sou avni nou. Paske laj ap antre fò n kòmanse panse a yon fiti ki miyò menn. So, m pa konn kòman w wè sa, fò n jere bagay yo. Ok, kisa w panse la menm? Pou nou pran lavi nou oserye menn, kòmsi gen de bagay nou oblije ba yo do pou nou fè fas avèk fiti a ki pi meyè menn. Bon, m pa konn kòman w ap pran sa. So, fò n jere bagay sa yo menn. Nou pale twòp tenten la. Isi a nou ka pale bagay serye ladann tou pou avni nou. Ben ok, ben ok ti nèg konsèy la. Ah, ti nèg konsèy la w rele m, sa vle di sa m ap di yo pa gen pwoblèm zanmi m. Si w vle pran, pran. Ah, ok, pa gen pwoblèm papa. Tande non mesye. Tande non. Di m, pale. Sa ki mirak nou konnen m fè lòt ane yo? Ah monchè, gwo dyèl, gwo batay. An moutre nou mesye. Ou konnen nèg Jeff te ba m nan fè djòl. Mwen moutre nou mesye. Bèl ti fanm mesye, bèl ti bagay. Ti fanm gen pi bagay. Moutre nou. Wè. Bèl ti bagay. Sa w wè Boukòt? Epa misye pa janm serye nan vi a mesye. Kòman m pa janm serye a m pa konprann. Monchè bon ti bagay frè. Ti bagay yo pa pa w. Monchè m ba w vag. Jeff. Mwen gen. E kòman misye reponn mwen konsa? Monchè gon bagay m anvi di w men m vle di w bagay sa lontan. Menm lè m konnen l ap deranje w, se zanmi m ye m ap di w li kanmenm. Sa l ye la? Èske w sonje lòtejou ti sè w la te sòti l t antre lakay nou bò 3 zè pou 4 è? Sa k genyen? Kòman w fè konn tout enfòmasyon sa yo? Monchè, m jis yon fason pou m di w ke depi m fèt, depi wè m soti nan vant a, depi lè m soti nan vant a manman m, e premye fwa m pase yon moman dous nan vi m. M pa konprann sa w ap di m la menm. Tèt chaje. Monchè, lòtejou lakay m fanm nan te ye, monchè, nou t ap fonksyone. Se m pa konprann kaka misye ap rakonte la. Kòman lakay m sè? M pa konprann. Men koze. Avè m te ye menm. Non, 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 non. Non monchè, m pa konprann kòman afè misye te ye a. M pa konprann bagay sa. Kalme w. M pa konprann kòman pou m kalme m nan. Non monchè, pa nan bagay konsa. Kòman kòman m fè kò l tiye m nan, m pa konprann. Jeff yo tou poze w men fòk tèt la, fòk tèt la wi. Mesye tande. Tout sa pa byen. Jeff, An nou antann non mesye. Ou wè sa k rive la? Ou wè kijan w estomake paske se sè w. Ou gentan menm kòlte m paske se sè w. Alò, ti dam sa a ou sot pase bèl moman avè l ou vin repete non l nan baz la, li pa gen frè, li pa gen fanmi? Egzak. Poukisa moman sa ou sot pase avè l la li pa t rete sekrè pou ou menm avè l? Poukisa ou pa gade sekrè ak sa menm? Paske se yon bagay ki frajil ou fè la menm. Imajine w se nan yon baz nou chita. Si sa ta vin flite, se pa ou menm sèl yo pral pale mal, se nou tout yo pral pale mal paske l pa yon bèl aksyon. Baz, se pa sa w fè la non ki defini ke w jènjan. Mesye, fò n chanje mantalite sa nan nou. Si moun nan aksepte pataje yon moman entim avè w, men fò w ka gade sekrè avèk sa. Sa w fè la vo lamò men. Jis panse a yon lòt bagay yon lòt jan men sa pa lojik ditou. Si w jènjan tout bon se konn kijan w ap jere non yon fi ou fin kouche. Pa pran non l pou w ka mache avè l pou montre foto l nan telefòn pou èt nan nèt. Li pa bon kòm jèn parèy mwen. Yow, m renmen w anpil menn. Lè w wè yon fi chwazi kouche avè w, se paske kòmsi i renmen w menn. Se paske kòmsi avè w i santi l byen. Dayè ou tou lèd. Si w wè fanm nan chwazi kouche w, kouche avè w menn, fò w ka konprann bagay yo, pran non moun nan pou jere yon jan papa. Exactement. Ou pa ka vin pran sa pou w ap vin fè tole avè l la pami nou epi montre foto nan telefòn ou. Antouka frè m, wa ekskize m. M pa t nan anyen avè sè w. M te jis di w sa pou m te wè reyaksyon w. M te an kontak ti sè w la sou lari an vrèman. Oh, e pa sè Jeff te a sa. Bon, kou la wale l bèl konsa. Oh, kòman w ye sista? Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm. E kouman w bèl konsa moun? Ah, m pral kote yon zanmi m la, m pral prepare yon egzamen. Ok, ki mirak Jeff te kite w soti? Pa lajan misye jalou. Ou konnen, m gen kèk bagay pou m regle, alò Jeff pa ka anpeche m soti. Antouka, m kontan wè w. Ebyen ale non, m pa kenbe w non. Pa rete twò ta nan lari an sèlman. Ebyen ok frè. Ebyen ok. M te kesyone l, m te salye l, m te di kola pwale, li te di m yon zanmi li genyen, li pwal fon devwa lakay li. Alò Oliver, m konnen tout sa w rakonte la se yon istwa envante. Pa gen anyen k serye vrèman. M te jis fè sa kòmsi yon fason pou m te montre misye ke sa l fè a, si son sèl ki jan l t ap reyaji. E vrèman men l gentan reyaji mal vrèman. Alò yon nèg ki gen kòlè konsa, ou riske fè yon bagay konsa. Monchè, sa pa serye ditou. Donk, bro m konsidere sè w la tankou ti sè m. M te menm di l pa antre ta lakay li pridan nan lari an prese pou l tounen. M pa gen dwa kouche ni sè w ni fè anyen avèk sè w. Ou tande m? M pa gen anyen anyen de serye avèk sè w. M swete w konprann mwen, se jis pou m te montre w ke bagay yo, bagay yo pa jan w panse l la bro. Pwoteje non fi ou fin kouche bro. Ou konprann? Jeff ou mèt poul, ou mèt poul, ou mèt poul. Ou konprann sa vle di se konsa. Nou pa gen anyen, m pa gen anyen ak sè w. Antouka merite plis respè papa, se pou konsèy la li wè ou pa bal nan konsèy la non papa. Misye ti konsèy misye. Ah ou pap respekte m. Ti konsèy a baz la, ti konsèy a baz la. Ah ou pap respekte m. Ti konsèy.